Hello guys, byenveni nan chanèl la, si se premye fwa nap fè rekonesans, non pam se Jennifer e nan chanèl sa mwen pale de biznis pèpè online, mwen pale de finans e mwen pale de lòt topic tou ki kapab edew avanse nan lavi pèsonèl ou. Ok, so jodi a mwen vin pale de kijan ou kapab konekte kont PayPal ou avèk eBay. Ok, so mwen te jwenn kòmantè sou topic sa, so mwen vini avèk yon videyo poum kapab adresel. Nan ane 2021, m kwè jwen 2021, eBay te sispann otorize moun kap vann sou eBay pou itilize kont PayPal yo pou resevwa peyman. Ok, men si ou se yon moun kap achte sou eBay, ou kapab itilize kont PayPal ou pou peye pou pwodwi ke ou menm wap achte yo. So, fason ou kapab resevwa peyman, mwen jwenn plizyè moun kap di konsa, kap mande m poukisa eBay pa peye yo, gen kont PayPal e konekte avèk eBay. Maybe sa se rezon ki fè ou poko jwenn lajan, ki fè ou poko jwenn lajan pou pwodwi ke ou vann yo. Paske depi se sèl kont PayPal ou gen ki konekte, eBay pap voye lajan ba ou, e yo ta sipoze voye email ba ou pou di konsa pou ajoute yon kanè, yon nimewo kanè bank sou kont eBay ou a, si wap vann sou eBay. Ok, so, fason ke ou kapab ajoute kanè bank ou sou eBay, se lè w ale nan aplikasyon an, wap klike sou ti bout tèt la ke, I mean, wap wè yon ti ikon ki sanble yon tèt moun, wap klike sou li, epi wap desann, wap scroll, oh my God, wap scroll down, epi wap wè kote ki make peyman. Ok, so lè w rive kote ki di peyman, then wap klike sou li. Si ou poko genyen yon kanè bank ki konekte avèk eBay, wap wè l ba ou aksè pou ajoute kanè bank ou. So, epi tou wap wè yon mesaj ki di konsa, kanè bank lan ou jisteman ajoute l pou yo kapab voye lajan ba ou. Sa vle di lajan, chak pwen ou fin vann, si ou menm ou schedule pou yo voye lajan chak semèn pou ou, otomatikman eBay ap voye lajan nan kanè bank ou. So, menm jan ou menm ou travay, si w gon regilè travay, lè w aplike pou travay la, si w jwenn li, yo mande pou kanè bank ou, pou routing number, pou account number, tout sa se menm bagay la eBay ap mande w, e ou pa bezwen enkyete, eBay pap vòlè enfòmasyon, epi tou sa se yon website ki vrèman secure, paske mwen menm mwen ap itilize l depi nan ane 2021, m poko janm gen pwoblèm, chak kòb m vann yo toujou voye kòb mwen ban mwen chak semèn, e yo toujou voye kòb mwen ban mwen. Ok, so sa se kijan ou menm kòm yon moun kap vann sou eBay, sa se konsa ou kapab resevwa peyman, paske eBay yo pa bay otorizasyon ankò pou itilize kont PayPal ou pou resevwa lajan lè w se yon machann sou eBay. Now, si ou se yon moun kap achte sou eBay, ou gen plizyè fason ke ou kapab peye. Ok, ou kapab peye avèk kont PayPal ou, kòm m te gentan di deja, ou kapab peye avèk Apple Pay, ou kapab peye avèk Google Pay, ou kapab peye avèk gift card. So, menm lè w ale nan post office la, ou kapab wè yo gen gift card pou eBay. So, sa vle di si yon moun ba ou yon gift card, oubyen si ou konnen yon moun renmen achte bagay dezyèm men, moun ap selebre fèt li, ou kapab fè moun nan kado yon gift card sou eBay, epi li menm li kapab fè acha pa l sou eBay. Ok, so tout opsyon sa yo, lè moun ap check out, l ap ba li opsyon pou l peye avèk kèlkeswa peyman metòd ke li chwazi. Men si w ap vann sou eBay, mwen dezole pou m di w konsa, si se sèl kont PayPal ou genyen, dezole, ou pap ka vann sou eBay. Ou sipoze genyen yon kanè bank, ok, swa se kanè bank Ozetazini, m pa konnen si kanè bank Ayiti travay, men mwen menm m ap viv Ozetazini, m ap jis pale pou moun Ozetazini, mwen kwè Kanada se menm bagay la, men mwen pa konnen pou lòt peyi, pou Ayiti oubyen lòt peyi, lòt kote ke mwen menm mwen pa konnen. Ok, so mwen swete enfòmasyon sa ede w, mwen swete ke mwen reponn kesyon w lan, e si ou gon lòt kesyon oubyen si ou gon topic ke ou ta vle pou m pale sou li, ki de eBay, de Poshmark, oubyen de credit card, oubyen de business, whatever. Si ou gon topic ke ou enterese, ou ta vle m pale sou li, fè si ke ou kite yon kòmantè e pa bliye abòne avèk chanèl sa. Silvouplè guys, so mwen fè yon bon tan ke m pa poste sou chanèl sa. Mwen swete ke m kapab retounen nan yon orè regilyè kote m kapab poste pou nou chak jou. Mwen vle remèsye chak moun ki gintan abòne avèk chanèl la, moun ki premye tonbe sou chanèl la abòne. Mwen di nou mèsi anpil, mèsi dèske nou pran tan pou nou gade m. Mwen remèsye nou anpil dèske nou renmen videyo yo e m ap kontinye fè videyo yo pou nou menm, pou m ap kontinye fè videyo paske m wè nou renmen videyo eBay yo, m wè nou renmen videyo finans yo. So m ap kontinye fè tip de videyo sa yo pou nou. Ok, so mwen remèsye nou anpil dèske te pran ti tan pou gade videyo sa. E pa bliye eme videyo a, pataje l avèk yon moun. E m ap wè ou a pwochèn fwa. Bye!